Bonjour, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo pou jodi a. Byenvini avèk tout moun ki pral gade videyo sa. E mèsi avèk tout moun ki deja abòne, pataje e kite yon bèl kòmantè pou mwen. Mwen di nou mèsi, mwen vrèman apresye sa. So, jodi a la nou wè kache m vin kache nan douch la pou m fè intro a. Sa vle di pral gen prank. Sa vle di prank in the building. Ok? So, ki prank li pral ye jodi a? M pral fè yon videyo avèk Gabriel kote ke li poko konn ki videyo li ye. M jis mande l pou l fè yon videyo avè m. Epi mwen ekri anpil kesyon. Mwen ekri anpil kesyon ke m pral ba l poze m de li menm avèk ex mwen. But tout repons m pral bay yo, silvouplè, yo pa reyèl. Tout kesyon m pral bay yo se opposite la, ok? Tout repons m pral bay yo, se repons ke m konnen ki pa bon ditou, ditou. Se pou sa m rele l on prank. M wè anpil moun ki etranje fè l kòmsi ameriken, lòt ya channel YouTube. So, m deside pou m fè prank sa sou Gabriel. M pral wè kijan prank la pral mache. M poko konnen, men m espere ke l ap bon. Ban m ban nou kèk ti ide. Bella k ap fè bri la, wi. Ban m ban nou kèk ti detay. Sorry. Ban m ban nou kèk ti ide de ki sa mwen ekri. Kòmsi mwen, m ap ba l telefòn nan, li pa konnen okenn kesyon yo. M jis di l, bebe, m vle w fè yon videyo avè m. Li di m ok, l al itilize twalèt la. Epi mwen m vin fè intro a la. Ok, kèk nan kesyon yo ki di, ou menm avèk ansyen mennaj mwen, you and my ex, kiyès ki te pi bon nan sa? Gen m di kiyès ki te pi konn fè manje, gen ladan m konnen ki pral touye Gabriel, m di kiyès ki pi fò nan fè lanmou, kiyès ki pi gen, ki gen pi bèl kò. So, tout kesyon sa yo, m pral di ke se ex mwen ki bon ladan yo, ok? M pral di se ex mwen ki bon ladan. Men, m di nou deja, se pa yon bagay ki reyèl, se yon prank, ok? Mari m pou mwen, m pa t ap janm chwazi ex mwen, oh, sou mari m, ok? So, se pa yon bagay ki reyèl ditou, ditou, pa vin pou mwen. E si videyo sa ta fè l fache apre nou vin fè l, m ap tou pa poste l. Si nou poste l, yes! Si m poste videyo sa, se paske li dakò mwen poste l. Si gon bagay ki deranje l, m tou di nou m pa poste l. Men si pa gon bagay ki deranje l, m ap poste videyo sa. M gentan ekri tout bagay yo nan yon lòt telefòn. So, m pral ba l telefòn nan, l ap poze m kesyon. Epi, kòmsi pral gon ji, ok? M pral make ex mwen avèk mari m sou ji a, ok? So, pral gon ji, epi m ap bwè, kòmsi chak kesyon l poze m, sa m panse m vle a, e li m ap bwè. M panse nou konn wè prank sa deja, ok? Se yon prank li ye, silvouplè, pa vin pou mwen anba videyo a vin pale anpil. Peace. It's already started. Yeah, I know. I'll move it. Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvo videyo sa. Byenvini avèk tout moun ki pral gade videyo nou yo. E byenvini avèk moun ki deja gade tout videyo nou yo. Jodi a la, nou vini ak yon bèl, bèl, bèl videyo pou nou. Ki videyo li pral ye? So, nou wè gen de cup la, gen de vè la. Sa se dlo, sa se ji. Sa se, m pa fin ekri husband nan paske li t ap pran twòp espas, m ekri hus, just pou husband. Nou can't drink it, baby, come on. Sa se ji, sa se dlo. Ok, so, sa se husband, you will. Sa se ex. Sa se ex, ok. So, men kijan bagay la pral ye. Mwen ekri anpil kesyon nan telefòn sa, Gabriel pral poze m. E mwen menm m pral reponn avèk onètete. M ap reponn avèk tout onèt mwen. M p ap bay manti. Ok? So, mwen espere ke nou konprann jan videyo a pral fèt. You ready? Mwen, m pa konprann. You just gonna ask me questions. Why? Poukisa? So you know. So, pou ka konnen kisa m panse vrèman. Okay, just do it. You wanna say something before we start? Mm-mm. Come on. M ap di ke Junia yon ti jan fou. Why? Because m pa konprann kisa w ap fè la, baby. Just, men kesyon yo. Men kesyon yo, guys. Men kesyon yo. Wow. E m te mande l tout bagay sa yo avan nou te kòmanse video a pou m te ka konnen kisa k ap pase. You just. Li pa t montre m anyen. Pouki, m pa ka gade. E mwen ki ekri kesyon yo. Li jis ap poze m yo, mwen m pa mande w fè anyen, m jis di w poze m, m ap reponn. Apre sa ou pral poze l? Non, e mwen k ap jis reponn. Why? M ap reponn avèk onètte, kòmsi lè w poze m yon kesyon de ex mwen avèk ou menm. W ap mande kiyès ki pi nan rezon, nan bagay la. Epi nan sa m voye a, sa vle di se repons lan sa. Ok, pa egzanp, si w mande m, mwen ou menm avèk ex mwen, kiyès ki gen pi bèl cheve, si m bwè nan dlo a, sa vle di ex mwen gen pi bèl cheve pase w. Si m bwè nan ji a, sa vle di ou gen pi bèl cheve ke ex mwen. E rezon sa se poukisa? Poukisa w vle fè sa? Paske se yon video k ap trend sou YouTube, nou se yon koup tou, nou ka fè l. You will see after. M ap fè yon video montre w apre sa. Ok, M kwè w. N ap kòmanse. Men kesyon yo. Junior vle fè m fache, li ka fè sa l vle. Poze m kesyon yo, jan w wè yo nan telefòn nan. N ap kòmanse, guys. M pa bezwen poze yo jan m vle. Pa bliye, mari m, ex mwen. Poze fò pou moun yo ka tande. Ale non. M pa konn sa w vle akonpli la. Poze kesyon an non. Kiyès ki pi frekan? Ou kòmanse. Oh, m kòmanse kote m vle. Kiyès ki pi frekan? Yeah. Mwen m pa konnen anyen. Kiyès ki toujou la pou mwen? Ou menm ki ekri kesyon sa oswa yon kote w jwenn li? Mwen menm ki ekri yo. Ji a dous. Kiyès ki bay pi bon pozisyon? M te gentan konnen ou kaka ou t ap vin fè la. M te gentan konnen sa. Nou tou lè de bay pi bon. Come on. Bon, jan, e pou sa m te di w m pa t vle patisipe sa ladan sa. Come on, baby. Poukisa? It's a game. It's not a game. It is. E fache w ap eseye m fè fache. M pa fè w fache. No. Come on, Gabe. Come on, what? Epi m ap jwe. Just ask me questions. Men m gentan wè kisa k pral rive. That's not what you think. Just ask me questions, Gabe. Ok. Kiyès ki bay pi bon, ki gen pi bèl stil? M gentan konnen kisa k pral fèt la, guys. Nou menm tou. Kiyès ki pi je? Kisa? Pi je? M pa konnen non. Kot pi je a? Kiyès ki gen pi bèl je? Kiyès ki gen pi bèl kò? M pa pral bay okenn reyaksyon. Kiyès ki pi konn fè manje? You're good at food. M pa menm konn fè okenn manje. Ou konn fè bon ti ze. M pa konn fè anyen. Kiyès ki pi respekte m? Kiyès ki pi konn pran swen fanm pi byen? Oh, I already knew that. Kiyès ki gen pi bèl bouch? Kiyès ki pi konn abiye? That's kinda hard. Pa gen okenn moun k ap pran serye la non. M pa konnen kiyès. That's kinda hard. Kiyès ki pi gwo bo gason? You already know it, boy. Epi yo fini. They already done? Yeah. M pa menm bwè anpil non. Non, bravo. They already done? Oh, w ap fè la? M swaf tou. E w ap bwè nan ji a? M ap bwè nan nenpòt sa m vle a. Ou gen youn ou pa poze m. Gen youn ou pa poze m. M poze tout. Gen youn ou pa poze m. M poze tout. Gen youn ou pa poze m. M poze tout. E li m t ap tann gen youn ou pa poze m. M poze tout, oh. M fini wi. Ou fini? Yeah, m di w m fini. Gen youn ou pa poze m, Gabriel. Ebyen m fini. Oh, fò w poze m tout kesyon yo, monchè. M poze tout. Ou pa poze m tout. Repons ou yo vrèman bèl. Non, ou pa poze m. Gen youn ki di konsa, e kiyès ki pi bon sou kabann, ou pa poze m sa. Enben, men ou poze l tèt ou, ou ka reponn tèt ou. Oh. Yeah. Bravo pou Jinya. Bravo pou Jinya. Gade yon bèl blag. Bon anpil. Yeah, bèl blag. Bravo. Here's the thing. Here's what you don't understand. Ok. M di w n ap fè videyo a, m ap reponn onètman. M reponn onètman ou fache? Non, m pa fache non. M pa care non. What, you don't care? Non. You sure? Non, paske m deja konnen. That's funny. Yeah. It's funny. Let me drink some more. Yeah. You know, water is life. So good. So good. Men Steph prèske tonbe lòt bò. Guys, m wè bagay sa sou YouTube, Facebook, anpil moun fè l. M te wè Faby avèk Mickley fè l. So m te di pou sa m pa fè l ak Gabriel, men m fè l, Gabriel pa pran ladan. Gabriel ou fache. M pa t fache. Gabriel ou te deranje. M te di w m pa t vle fè l depi kòmansman, depi avan ou te kòmanse. So, m te di m ap fè, m ap eseye fè videyo sa sou Gabriel. So m fè l, men Gabriel reyaji. E pa konsa m panse l t ap reyaji. Li gentan konnen m twòp, li konnen m pa t ap janm fè jan de videyo sa avè l. So, e sa k fè li reyaji konsa. Men, Gabriel, m santi ou te, ou pa t, lè m te kòmanse ou pa t byen. Ou te di ou pa gen okenn moun ki pral kwè w, bagay sa yo. Mwen m pa t kwè w. I know you didn't believe me, men pa di m ou pa t fè yon ti fache ditou. Non, m pa t fè okenn ti fache, m jis pa t konprann objektif sa w t ap fè a. He's a liar, guys. So, nou wè jan videyo a pase, m ap oblije poste l paske m te fè l, pou nou te ka wè reyaksyon Gabriel. Pa kite l tonbe non. Pou nou te ka wè reyaksyon Gabriel. So, men reyaksyon Gabriel, Gabriel pa tèlman pran. M pa panse gen okenn moun ki pral mete Team Junior, Team Gabriel pa tèlman pran. Non, Gabriel pa tèlman pran. Answit nou ka mete Team Gabriel paske defans mwen te gentan parèt, m pa t pran nan sa menm. That's for sure. But I try, okay? I try. M te renmen challenge la, m te vle eseye fè l. You tried and you failed. Paske, m ap di, nan videyo sa, m te wè, m pa konnen kiyès ki Mikley, kiyès ki Faby, youn te vide ji oubyen dlo sou lòt. M te di, wow, si m eseye fè ti challenge sa, petèt Gabriel ka aji jan m pa t panse Gabriel t ap aji konsa. Depi nan kòmansman, Gabriel gentan di se makak m ap fè. But m ap poste ti videyo sa. M renmen nou anpil. Bye.